M ap salye tout fan Ayiti Aldia yo, m fè ti videyo sa jis m vin pote yon ti enfòmasyon pou nou, espesyalman pou yon moun ki gen nenpòt viza an pwosesis oubyen an kou, oubyen demand yon viza nan extended li a. Si w gen yon viza an kou, an pwosesis, ou pa janm jwenn repons, ou gen anpil tan, ou gen viza an pwosesis ou pa jwenn repons, ou pa ka al nan extended li a paske yo pa bay sèvis prezansyèl, e kisa w dwe fè? Kisa w kapab fè? Ou kapab ekri extended li a pa yon mwayen ki, pa de mwayen, ou gen de mwayen ou kapab verifye pou poze kesyon pou konn kisa k ap pase, kisa k fè pwosesis la pran tout tan sa. Ou kapab itilize Transparencia Activa, ou kapab itilize SIAC, epi gen yon lòt tou ticket de ayuda, m sa ke m pa di twa, pero ou ka mete l nan lis la tou, m ap moutre nou. M antre sou SIAC, otomatikman li ouvè paj sa ban mwen. Li gen de fenèt. Premye fenèt la se fè demand lan, dezyèm fenèt la se revize demand ou te fè a. Si yon moun te fè yon demand, ou kapab revize l pou wè kijan l ye. Oubyen tou, si yon moun nan potko janm fè demand lan, ou kapab fè demand lan. M ap eksplike nou kijan nou kapab fè demand lan. M antre sou Ingresar una nueva solicitud. Epi la, li ban m platfòm nan. Detay de demand mwen an. Tip de demand lan, se yon reclamo oubyen yon consulta. Si se yon consulta w ap fè, ou pral verifye, ou pral poze kesyon, ou fè yon consulta, si reclamo, w ap chwazi reclamo. Ògàn w ap ekri a, se Departamento Extranjería de Migración, ahora se Servicio Nacional de Migración, aquí está, Servicio Nacional de Migración, mwen chwazi l. Epi notifikasyon, pa ki mwayen m vle resevwa mesaj sa, m ap di pa email mwen. La yo mete detay solicitud la. Anba yo mete obsèvasyon. Nan detay solicitud la, ou dwe ekri yon bagay ki senp, ki presi, sa w bezwen egzak. M ap fè youn ba nou, envante youn ba nou an kreyòl, an espanyòl, epi nou menm nou pral ka wè kijan nou ap kapab fè demand lan. La, mwen mete tengo, m p ap ekri paske lè m ekri a m ap pran plis tan, paske videyo a m pa vle l anpil. M ap mete ya, non ya, perdón. Tengo una solicitud de visa definitiva en trámite, tal y tal fecha, con número de solicitud tal. Yo tengo un año y medio o 2 años, todavía no tengo respuesta de mi solicitud. Quisiera saber por qué está demorando tanto. Sa se pou nenpòt viza. M mete viza definitif, si se yon viza an pwolongasyon, yon viza pou premye fwa, ou pa janm jwenn repons, oubyen ou pa ka telechaje anpliyasyon viza, kèlkeswa pwoblèm ou gen, gen yon viza, se la pou fè demand lan. W ap ekri sa w bezwen an, w ap mete nimewo ki nan papye demand viza, paske yo bezwen nimewo sa pou yo kapab fè seguimiento. Se poutèt sa, tout demand viza ki fèt de fason dijital, li gon ID, li gon número de solicitud. Ou bezwen mete l tou pou yo kapab fè seguimiento. Anba, ou mete urgente. Epi, ou fè siguiente. Otomatikman ou fè siguiente, li ba w yon lòt fèy pou ranpli. Lòt fèy la li mande w nasyonalite w, ou mete nasyonalite w, pero li pa nesesè, RUT ou, nimewo kanè w la, se si w vle mete l, se sa ki gen asterisco yo, ki an wouj la, se li menm ki enpòtan, ou pa ka pa ranpli l, si w pa ranpli l, li p ap ba w aksè pou kontinye. Mete nenpòt non, se jis yon fòm m ap moutre nou. E peyi kote w ap viv la, m mete Chili, epi w mete direksyon kay ou. Mete nenpòt bagay, jan m di nou an. Epi komin kote w ap viv la, w mete l, epi email ou, ou mete l. Gmail. Epi ou fè continuar. La tou, se si w vle w ranpli fèy sa, li pa nesesè. Paske li pa gen asterisco. M mete email ankò paske m te gentan mete l deja. Epi m fè continuar. Li ban m aksè pou m anvwaye demand lan. Li ban m tout enfòmasyon, detay, dato, blablabla, detay de demand lan. Epi m fè anvwaye. Osito ke m fè anvwaye, li ban m yon fèy pou m konfime l. Si m konfime, la, li ban m yon nimewo. Nimewo sa nou dwe ekri l yon kote paske se li menm avè l n ap ka fè seguimiento. Epi m fè finalizar. Otomatikman m fè finalizar, li ale. Moun sa yo, oubyen SIAC, li pran anviwon 2 semèn ak yon mwa pou l ba w repons. Paske li pral poze extranjería kesyon epi extranjería pral ba w repons sou demand ou a. Osito ke m fin voye l ale, apre yon mwa, apre yon semèn, pèdon, mwen m pa jwenn repons, kisa m ka fè? Mwen ka retounen sou paj SIAC la ankò, m ap remoutre nou. M retounen sou paj SIAC la ak nimewo demand mwen an, si m gen 2 semèn mwen m pa jwenn repons, avè l, Mwen mete nimewo a la, epi m mete non m, li pral di m kijan pwosesis mwen ye, kijan reklamo m nan fè, reklamo m fè a kijan l ye. Se mwayen sa w kapab verifye pou konnen kisa k pase sou yon viza w gen an pwosesis. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.